I don't understand, how could I be so bold? And the world so cold, got a call on my phone, and my heart went froze. I was out of control, and nobody gonna know a thing until they ride your train, until they see right through your eyes. Always remember the day they took a legend away, wishing that I could turn back the time. So, always wonder if it's gonna end. Everybody know the hate is never gonna win. Hard for me to talk about it, picking up my pen, and she keep asking why I numb. I said, baby, let's just pretend that nothing's wrong when you hear my song. Bump jacks where we sing along. Physically, he's not here, but spiritually, he's never gone. I said, rest in peace to Ja, you know we miss you. Crying hard today, I needed tissues. They don't understand, like, what's the issue? I don't understand, and that's the issue. We miss you, we miss you. Hey guys, kòman nou ye? Mwen kontan avèk nou yon lòt fwa ankò jodi a. E sa fè kèk jou vrèman depi nou pa wè, depi nou pa poste, pwoblèm tan, travay fè nou pa gen tan pou nou poste. Madanm mwen lakay la, li pa vle fè videyo pou kò l. Depi m pa akonpanye l, li pa vle fè videyo. Se rezon sa k fè nou pa jwenn videyo pi souvan. So, jodi a nou vini avèk yon bèl ti videyo pou ou. Avan, ban m kite madanm mwen salye nou tou, paske m konnen ke l bezwen salye nou. Bonjou, bonswa mes amours, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. M swete chak moun ki fin gade videyo a, pataje l ansanm avèk yon zanmi w oubyen yon fanmi w. Sa ka rive moun ou pataje l avè l la pa gade l. Men silvouplè toujou fè efò a. On lè konsa m panse ke l ap gen yon ide kanmenm ki di l, ah, ban m jete yon koudèy sou li. Petèt mwen menm tou m konn pataje videyo avèk kèk moun, yo pa gade l. Men m panse yon lè konsa kanmenm, sa ka rive yo gade l. Pa neglije fè sa. Ok, videyo jodi a guys, se aprè lè n te fin renmen kòman sa te ye. Ou sonje lè n te fin renmen kòman sa te ye cheri? Ou twò bèl konsa. Se ou menm ki la. Mwen menm ki la. Pati m sonje kèk ti pati. M sonje kèk ti pati men. Kèk ti pati. Kisa w sonje? M sonje lè m fèk al lakay ou. M potko konn kay ou. Lè m pran yon kamyonèt, malgre ou te ban m eksplikasyon ki kote pou m desann, men malerezman se premye fwa m te fè zòn nan, paske m pa yon moun ki konn renmen mache, bagay, kamyonèt la desann byen ba. Kounye a pou m idantifye kote m ye, so m pa jwenn yon remak. Guys, jou sa m te tèlman ap tann li guys, se premye fwa apèl anpil anpil soufrans pou l te deside vin lakay mwen, li pat janm vle, toutan m ap fè l envitasyon an li pat janm vle, li te vrèman ap mawon m, e lè ke l vin deside vrèman pou l vini lakay mwen, Li te rete nan ri Zewo, mwen menm mwen te rete Chanpen. So, li te pase lakay mwen, l al desann jis kote kamyonèt la ap vire a. E mwen menm m te rete jis anlè, pou moun ki konnen Chanpen, m te rete tou prè legliz metodis lan, apre w fin kite legliz Chil la. Se la ke m te rete, men m te tèlman ap veye l tou, M te gentan kanpe deyò ap tann li, e lè l tèks mwen epi l di m konsa me kamyonèt la mete l atè, m di waw, ou gentan depase m. Epi kounye a m kòmanse desann m al jwenn ansanm avèk li, waw jou sa guys se te premye fwa li t ap vini nan zòn bò lakay mwen, mwen te vrèman kontan. E sa k te pi bèl nan istwa a, M te gen yon ti, bon, èske m ka di se mennaj mwen l te ye? Lè sa a, alepòk m te timoun, yon ti demwazèl ki te apresye m, men m te fè egare, mwen avè l nou pa t gentan rive nan anyen. Epi nan menm moman an, mwen pral rankontre ak madanm mwen, epi menm moman an l ap pase. M te tèlman santi m wo lè sa a, paske nan moman an, e demwazèl la te vin pa rete sou mwen menm, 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 menm salye l pa t salye m. Lè m salye l, li toujou ap fè stil sou mwen epi menm moman an m pral kwaze ansanm avèk mennaj mwen. M te santi m wo, m te santi m kontan e sitou, li te yon bèl timoun tou, men madanm mwen te pi bèl. M te santi m kontan, malgre madanm mwen pa t konnen, paske li just yon moun nan lari, li pa t konnen ki moun moun nan ye. Guys, li se te. Moman yo te vrèman bèl, lè nou te fin renmen, moman yo te vrèman bèl. Apre, madanm mwen pa t yon moun ki te renmen sòti ditou, ditou, ditou. Li te renmen rete lakay li. Lakay li tout jounen, depi l soti lekòl, rete lakay li. Sa fè tou, e Menm vil la l pa t konnen vrèman. Aprè kote l lekòl la, li pa t konnen vil la vrèman. E m te kòmanse ap abitye li, sòti chak dimanch. M toujou fè ti randevou avèk li, konvenk li pou nou fè ti sòti, al fè ti mache ansanm. Bon, malgre moman sa yo pa t gen mwayen pou nou te ka fè yon vi ki te yon ti jan pi plizoumwen ekstra òdinè, men nou te konn fè ti mache ansanm e l toujou montre m ke li satisfè. E bon, nou te vin tèlman konekte, ou konn tande konekte? Waw, m pa konnen, m pa konnen menm, paske chak fwa m pase yon moman, chak fwa m pase yon minit m pa tande l pou mwen menm se kòmsi se yon ane ki pase. Nou, alepòk sa, se te sms, nou te vrèman, vrèman konekte, vrèman konekte, nou pa janm pase inèdtan pou youn pa tèks lòt. E m ka di se jounen an antyè nou konn fè. Nou konn pase jounen an antyèman pou n ap pou n ap ekri. Sa fè nou te konekte anpil, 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 anpil. So, se te vrèman yon bèl moman. M tèlman gen anpil bèl souvni ansanm avèk madanm mwen, se sa k fè l ap vrèman, vrèman difisil. M te toujou konn di konsa ke nenpòt fi pou m rete ansanm avèk li a, fòk nou gen yon gran, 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 yon long pase ansanm. E efektivman, m gen yon long pase ansanm avèk madanm mwen. E ban m yon bagay ou sonje ankò nou te konn fè lè n te renmen. Si w sonje vrèman. M tèlman sonje. M sonje lè m konn fin sot lakay mwen, kòmsi lè m soti lakay mwen pou m kanpe, pou m jwenn kamyonèt pou m ale lakay ou, se on ti Vidal kanpe. Dèfwa m konn kòmanse mache, mache. Kijan yo rele lekòl sa menm? Kach? Non. Non, Sent Filomèn? Lè w rive Sent Filomèn nan? Non, lekòl ki ou jwenn li avan ou jwenn ti Kwatèl ki nan baryè, baryè. Ah, Felix Box. Ok, lè m rive devan lekòl sa, dja, menm si m jwenn kamyonèt la, m p ap pran l ankò. Guys, lè w tande devan, lè w tande la, devan lakay li wi. Devan lakay li. Pou moun ki konnen Okap, e ri Zewo avèk Felix Box, se de pa, de pa. Soti prèske, bon, pou referans, m ka di lopital la. Soti bò lopital la pou rive Felix. Wi, nou ti jan pi ba, men, bon m wè. Se sèlman on sèl riyèl ou janbe. On sèl riyèl ou janbe pou pran lopital la. Malgre li yon ti jan, li yon ti jan long, men ou janbe on sèl riyèl. Pou l rive, depi l rive la, l pa pran kamyonèt ankò. Li di w se kòb la l pral peye pou granmesi. Lòt bagay ke nou konn fè, dèfwa nou konn anvi rankontre. Sa se lè nou vin kòmanse fon nan renmen. Gen lòt ti detay n ap vin avè l aprè. Kòman lè premye fwa nou t ap, nou konprann. Kòman sa te ye e ki mizè sa te gen ladan l tou, konbyen tan nou te pran avan sa te rive fèt. So, e lè nou te kòmanse vrèman ap viv yonn pou lòt, nou te vrèman konekte, kòman m te konn fè? Dèfwa m konn pa gen yon goud, li menm tou li konn pa gen kòb. Dèfwa m konn leve avèk sèlman 5 goud, m mete 5 goud minit, ou di mwen si m leve ak 10 goud, m mete 5 goud minit pou m fè sms. Li menm a vrè di l toujou gen minit, e dèfwa tou, si m wè m ekri l li pa genyen, li pa reponn mwen, m konnen ke se minit li pa gen. M oblije m tcheke yon blòdè, m frape tèt mwen agoch adwat pou m mete yon 5 goud minit pou li tou. Pou l fè sms. Dèfwa se li menm ki konn mete pou mwen, lè l mete minit pou li, l tou mete pou mwen tou, pou mwen kapab, pou nou kapab fè sms. Dèfwa pou nou rankontre, m konn di l m pa gen, li pa genyen kòb pou l peye machin pou l vini. M di l kòmanse mache depi lakay li, mwen m ap kòmanse mache depi lakay mwen kote nou rankontre a, apre sa pou nou retounen rive lakay la. Dèfwa tou, lè n ap retounen, m al mennen l ale epi lè m ap retounen, m plake, m fon plake nan dèyè yon kamyonèt. Guys, se t on bèl, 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 nou vrèman gon bèl story ansanm. E dèfwa tou l konn gen kòb nan men l, li konn gen kòb nan men l, pou nou kapab fè plis tan, nou pran l apye. Pa egzanp, li konn soti lakay mwen, nou te gon, pou moun ki konnen Okap byen, gen yon lekòl ki te rele lekòl Kach, devan Kach, se la m konn al mennen l pran kamyonèt. Nou fè yon bon ti mache apye, e nou gen se de ti pye bwa la e referans nou. M pa konnen ti pyebwa sa yo, si yo koupe yo, si yo mouri, si yo la toujou. So, depi m rive la, m toujou kanpe fè l pran kamyonèt la. Dèfwa l konn santi l pa fè kontan ansanm avèk mwen. Li fè m al mennen l lavil apye. Apre sa, mwen menm lè m ap retounen, m retounen, m retounen nan kamyonèt. So, nou te vrèman, vrèman, vrèman konekte. E m pa regrèt, m pa regrèt ditou ke m te fè chwa l paske, e m pa kwè m t ap gen yon lòt chwa m t ap fè tou. M pa kwè m t ap ka fè yon lòt chwa tou. Jan nou te konekte pou jan ke m te renmen li, m pa kwè m li t ap posib pou m te fè yon lòt chwa. Malgre lè nou te fenk renmen, m sonje ke m te di sa nan yon videyo deja ke m pa t gen sèl li menm, m te chaje fanm. Men aprè nou te vin, nou te vin ansanm tout bon, m wè ke se te moun pa m lan. Paske madanm mwen te gen yon bagay ladan l, li te tèlman, li te gen yon sajès lakay li. Li te gen de bagay lakay li ki te epate m e ki te, ki fè jodi a mwen menm ansanm avè l, nou gen yon fwaye. Premyèman, li te gen yon sajès ki te vrèman enòm lakay li. Dezyèmman, li te gen yon kwayans. Kòmsi li pa t levanjil, men se te yon moun ki te kwè anpil, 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 anpil. Bib li toujou nan men l, toujou nan valiz li, li toujou gen ti Bib li, e l toujou ap preche. Li te konn li, li Labib anpil, anpil, anpil. Se de bagay sa yo ki te vrèman, vrèman, vrèman fè m rete. te fè m renmen l plis, kwayans li avèk sajès li. E tankou pafwa nou konn nou konn nan diskisyon, e dèfwa se mwen ki konn fè l, epi li abese devan m se li ki mande m eskiz, waw m te vrèman apresye sa lakay li anpil, anpil e se avèk bagay sa yo l pran m tou. Malgre m te gentan renmen l deja, se avèk bagay sa yo li pran m. So m panse rete sou chanèl la, n ap konnen plis story, n ap konnen plis bagay de nou. Kote nou soti pou nou rive la so nou pase anpil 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 kalamite pou nou rive la jodi a so just rete konekte ansanm avèk nou paske m pa renmen fè videyo long deja e videyo a nan 11 minit pral nan 12 la m gentan wèl twò long so m pa konnen se si w gon bagay ou sonje wap ajoute nan videyo a. Humm epi wap kanpe nan 60. Humm. Wap kanpe nan 60. Non si w gon bagay wap ajoute jis pou minit pou ajoute l. Humm ok. Sa m ka di. Mwen jis sonje lè m konn vin lakay ou kote ou konn al achte ji kredi pou mwen. Sonje sa. Li te renmen ji manyòk anpil guys. Li te renmen ji manyòk anpil. E li gon machann. Mwen m son moun ki pa renmen achte kredi men m son moun tou lè m achte kredi tou m tèlman m tèlman peye m tèlman panse ansanm avèk sa so m gon machann ke m te toujou konn achte nan men l dèfwa lè nèg pa bon ou gon vye 25 goud nan men w ou desann ou pran ji manyòk avèk on pen amanba ou just kore kè w dèfwa li konn bezwen ji manyòk la m pa di l si m pa gen kòb se lè m fin achte l m di a. Cheri kredi m sot achte ji a paske m pat gen kòb bagay ou konprann. M al achte kredi pou li epi aprè m al peye so. Tout moun nan katye a te vrèman renmen m, apresye m pou sajès mwen tou paske m son moun ki te vrèman apa. Malgre tout ti mesye nan zòn yo te high level men mwen menm m te yon ti jan. Malgre m te m te yon ti jan bagay tou wi men nan zòn kote m ye a moun yo pat janm konnen si m te si m te bagay. Si m nan lòt zòn yon nèg depi nèg mwen ap goumen ou mèt kwè m ap goumen tou. Paske m pap pran nèg yon ap goumen pou m kanpe bra kwaze. Paske si yon nèg fè m yon bagay, se yo m al chèche. Ou konprann? So, men nan zòn bò lakay mwen, m te toujou mete m dousman. Yo te toujou panse se te yon ti sen m te ye. Men pou otan, m pa. Sèlman yo te konnen m te yon ti jan vakabon paske yo toujou wè m ap rantre avèk plizyè ti mennaj, bagay tou sa. Men apre sa, m te vrèman dousman. Sa fè tout moun te apresye m. So, se la nap mete fen nan videyo a. Si ou te renmen videyo a, pataje l ansanm avèk yon zanmi w. E kòm nou konnen sa deja, e tout moun ki sou chanèl la avè m jodi a, yo gen yon sipriz nan men nou lè chanèl la kòmanse grandi. So, si w bezwen reyalize sipriz sa, ou bezwen jwenn sipriz sa, pataje videyo a, fè kominote a grandi pi gran. Pou plis moun kapab wè l, pou abòne yo kapab monte plis, epi konsa wap reyalize sipriz ke nou sere pou ou a. Mwen te kontan ansanm avèk nou, se te zanmi nou Richard ansanm avèk Naël ki te pote bèl ti videyo sa pou nou, nou swete yo ou enjoy li, a la prochèn, on ti bizou chéri. I don't understand, how could I be so bold? In a world so cold, got a call on my phone, and my heart went froze. I was out of control, and nobody gonna know a thing until they ride your train, until they see right through your eyes. Always remember the day they took a legend away, wishing that I could turn back the time. So, always wonder if it's gonna end. Everybody know the hate is never gonna win. Hard for me to talk about it, picking up my pen, and she keep asking why I number. Said, baby, let's just pretend that nothing's wrong when you hear my song. Bump jacks where we sing along. Physically, he's not here, but spiritually, he's never gone. I said, rest in peace to Ja, you know we miss you. Crying hard today, I needed tissues. They don't understand, like, what's the issue? I don't understand, and that's the issue.